Byenveni sou chanèl Tecmayo Solve a, pa bliye si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounya la, epi aktive ti klòch notifikasyon an konsa pou pa rate pwochèn videyo ke nou pral poste pou ou sou chanèl la. Videyo nou pote pou ou jodi a, nou vin montre w kòman pou elimine oubyen efase ID konpte Google nan yon telefòn Alcatel 5030M. Vwala. E nou prale rapidman avèk videyo a pou nou verifye vrèman ke telefòn nan gen yon kont Google ladan l oubyen ID. Vwala. N ap bezwen konekte nan yon rèd Wi-Fi pou nou verifye ke telefòn nan, wi, genyen cuenta Google ladan l. Vwala, li mande pou nou mete pin nan ke nou pa konnen l. N ap ba l nan usar e itilize compte Google. Vwala. Nou prale nan itilize compte Google. Vwala, nou wè ke, vwala ke telefòn nan genyen yon compte Google ladan l. N ap ba l retounen, n ap retounen nan pantay. E sa nou nan meni byen prensipal la la. Nou prale kote ki di appel urgence. Pa m nan an espanyòl, li di llamada emergencia. Nou prale nan appel urgence. Nou prale anlè nan ekriti kwadro, ekriti blan an. Nou peze li yon fwa. Nou, lè l parèt wouj, nou peze l ankò. Nou prale nan ti lapisèl la, kote la a. Nou ba l yon klik. Nou prale kote ki gen ti imaj moun nan, la a. Nou peze l. Vwala. Nou peze kote ki gen ti imaj moun nan. La a, n ap peze kote ki gen ti imaj moun nan ankò. Epi nou prale kote ki di seleksyone imaj. Nou seleksyone imaj la. Nou prale nan 3 ti lin, ti ba lin nou gen anlè la yo. 3 ti ba lin yo. Nou peze ladan l. Nou prale, n ap peze kote ki di archivo, nou kite l peze. L ap prezante konsa. Vwala, nou swiv. Nou prale nan permis. Lè n rive nan permiso, nou pral, n ap ba l nan ti loup kote pou n ekri a. N ap ekri la, A, A, us, te. Kòm telefòn pa m nan li an espanyòl, mwen ekri ajuste, men kòm telefòn ou an, si l an, toutfwa li an franse, w ap ekri configuration. Si toutfwa l ta an anglè, w ap ekri setting, setting. Vwala. Nou ba l anba la pou n chache ajuste. Vwala, nou jwenn ajuste, nou ba l nan e abrir, ouvri, la, vwala, nou antre nan ajuste la, nou prale nan sekirite, n ap chache sekirite ki bloke pantay, vwala, nan sa la, nou ba li yon klik. Nou prale nan bloke pantay. Nou wè si n ba l nan bloke pantay, li pa ouvri pou n ka ba l, pou n ka mete yon lòt pin oubyen yon lòt chema ladan l. N ap monte anlè, nou prale nan kote ki di aclarar ventana, si pa l an espanyòl, ta an franse, mwen kwè l ap di yon lòt bagay. Nou prale la. Vwala, nou wè, nou ba l yon klik. Premyeman, n aktive sa anlè a, epi n aktive dezyèm lan. Imedyatman n aktive dezyèm lan, nou wè kounye a li ba nou kote pou nou ka mete yon lòt pin nan telefòn nan. Kòm telefòn nan te gen pin ladan l deja, lè n te konfigire l nan pantaj la, si te gen pin, n ap chanje l, n ap mete patwon, yon chema. Si l te gen chema, n ap chanje l, n ap mete yon pin. Vwala, kòm li te gen yon pin, m ap chanje l kounye a, m ap mete yon chema. M ba l chema. Pa egzanp, mwen fè yon L, mwen di kontinye. Mwen verifye l ankò, mwen di kontinye. Vwala, li mande si n ap mete huella, nou di non. Nou pa bezwen mete huella. Nou salta, nou salta, nou retounen, nou retounen, nou retounen, atake nou retounen nan meni konfigirasyon. Vwala. Nou retounen nan meni sa la, vwala. N ap rekonfigire telefòn nan de nèf ankò. Nou di kontinye. Nou di non. Li mande èske n ap kopye dat sekirite, nou di non. Vwala. Nou wè e toutalè a, nan panntaj sa, li te mande pou n te mete yon pin ke nou pa t konnen l. Kounye a li mande pou n mete chema nou e nou sot mete nan panntaj nou sot e konfigire anndan sistèm telefòn nan. Vwala, chema a se te yon L. Nou fè l. N ap ret tann. Vwala. Si n ap swiv nan panntaj telefòn nan la, e sa l di, li di si n vle nou kreye yon ID, nou ka kreye yon ID, oubyen si nou te deja gen yon kont e Google ke nou te genyen, si nou vle nou ka mete l la, oubyen nou di non, nou p ap mete e anyen. Nou di omete l, nou ba l nan sa, nou p ap mete, nou di non ankò. Vwala, nou ta bay nan mas, plis, epi nou di asepte. Vwala, nou wè li retounen mande pou nou met e chema ankò, nou mete l. Li mande pou nou met e, nou di Chantal, non. Nou di cancela sa. Epi nou di fini. Tèmine. Vwala. Si n ap swiv la, nou wè ke vwala telefòn nou, nou elimine kont Google ID a. E fasil, byen fasil, kòman pou elimine ID oubyen kont Google nan yon Alcatel 50 50 50 30 M. Byen, se tout sa nou te gen nou te pote nan videyo a pou jodi a. Pa bliye abòne avèk chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an. Konsa chak videyo ke nou poste sou YouTube la, se kapab premye moun ki kapab jwenn videyo sa. N ap retounen pou yon lòt videyo.